tyè pòt Jakmèl la, kote ke gon gwo avyon la ki fè yon fòs nan aterisaj, yon crash, e ki ateri la. So, gen gwo pwoblèm la ki fèt la. Ann swiv avèk Jakmèl an Aksyon pou nou wè kòman sa ye. Yo gentan fin pran lamwann nan. Y ap di bak. Dominique! Yo! Mèt, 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 moute moto a non, mèt moute moto. Hein? Moute moto a pou m ka gen kontwòl sa k ap fèt la la. Nou pase kote a. Nou pase kote a. Ok, pou m ka wè w. So, ann swiv se konsa sa ye la depi sou ti airport la. La, se yon gwo avyon ki fè yon crash la. So, ki ateri la, forcing, e sou kote m ye avè l, byen. So, nou deja sou airport la la. Sou ti avyon la. So, sa se anbilans la k ap vini. So, ann swiv avèk Jakmèl an aksyon kòman sa ye sou airport la la. E Jakmèl la la ki sitiye nan avyasyon. So, sa se. Pa sat li non. Pa sat li non. Pa sat li non. Pa sat li monchè. Konsi pou m ka gen kontwòl ou monchè. Kite l pase konsa pou m gen kontwòl ou. Ann gade avèk Jakmèl an aksyon. Kòman sa ye samdi? Pataje, pataje, pataje live la, pataje live la. So, se konsa sa ye la, depi nan airport Jakmèl la. So, pataje live la, pataje live la, paske nou prezan sou pakou a la depi airport la, ti airport avyasyon Jakmèl la. So, se konsa. So, yon airport e yon avyon ki fè yon forcing aterisaj kote ke, bon, poko gen moun ki ka antre ladan ni. Men kanmenm, omwen gen prezans polisye epi e ponpye Jakmèl. So, ki deja sou pakou a. E la, e la. M poko konnen, m ap gade. Ou gade, ou gade. Ou gade. Mezanmi, pataje live la, pataje live la. Sa vle di pa gen moun nan bòt la menm? So, si n ap gade nimewo seri a, se XB 88. Hey, sèlman, veye vòlè moto yo, wi. Veye vòlè moto yo, wi. Ki anvi tonbe. Ki bwòs wi. Veye vòlè moto. Veye vòlè moto yo, wi. Alo? Alo? Jan n ap gade la, so poko gen moun ki fè prezans e pou gade sa ki anndan ni oubyen kisa ki rapò ki moun ki ladan ni. Men n ap gade pou n wè e kòmanse kòmanse. Bon, sa k pase la? Bon, poukisa tout pawòl anpil sa yo? Yo pako fè anyen. E l ap foure kò l deyò pou l al. E pou l foure kò l pou l ka wè. Depi w wè timoun ou twò anlè papa, ou pase anba pye wi. Lè w pa fout wè la. Nèg ki nan renmen pwoblèm nan. On moun jis lòt bò, pou rele l pou ti bagay ki pase la. Pitan sa yo. Nou pa janm gade kò pou mouri. Wè se bon, se pa lè pa yo pran nan. Non, a menm fè tete avè l nan fi sa tete moun. Nou pa jwe sou moun nou. Al pa kache nou, lòt al pa kache nou. Tout pen. Bon, poukisa yo pa voye dlo sou li avan pou yo kontwole bagay konsa, tout moun kanpe. Mesye, si n ap depouye l pou n bay moun sa yo, depouye l. Pa nèg lakou nou. Afè bliye. Afè bliye. Afè dezòd la, mesye. Anfèt, jan n ap gade la, sa se yon avyon ki matrikile se XBTV. So, nou pa konn kote l sòti, but ki pase plizyè wout nan Jakmèl la epi ki vin ateri fon crash e nan airport Jakmèl la. E jan n ap gade la, se ke gen anpil prezans e polisye epi ponpye Jakmèl. So, men poko gen moun ki ka avanse sou avyon an. E se konsa n ap gade, so ki e avyon sa li la, jan w wè li la. So, poko gen moun ki monte sou li, men gras a Dye, e nou pa konnen kisa ki anndan li, oubyen ke si gen moun ki an vi ou pa, men poko gen moun ki ka monte sou li. Men li poko ateri Charles. Tèt ki la mbe yo voye. Mbe lis de moun ki yo voye. Bon, sa vle di, non, poko rive ladan. Non, prese. Paske moun ki t ap soufri, yo t ap wè kòmsi te met limyè vle pou si pa t. Yeah. Pou di mwen, ou pa konnen si moun yo pa vole. Anpil moun ki genlè vole tou. Yeah, ou wè sa m di w la byen, sa vle di ke omwen yo ta sipoze fè yon jan. Men mwen, e telefòn nan zòrèy, la goch a dwat. Dominique, w ap wè, kote w ap mete l la? Kote w ap mete l la? Kote w ap mete l la? W ap fè yon vire? Non, w ap sonnen, w ap. Mete l la, mete l la. Mete l la epi chita sou li. Paske ou konnen nan nwit sa, se yon nwit. Non, e la sou, non, li live toujou wi. So, ann swiv la, sa se sou èpòt la nou ye la. Jan n ap swiv la la, so. Anfèt, pou tout moun ki fèk moute sou live la, jan n ap gade la, sa se yon avyon ki fè yon fòs nan aterisaj, yon crash li fè. Kote ke li pase plizyè nan zòn de avyasyon, kòman dirè de zòn de Kay Vòf pou li rive la. So, li fè yon fòs inaterisaj, li fè yon crash. Kote se konsa sa ye la depi Jakmèl sou èpòt la. Premye fwa n antre la, nou pa t menm konn la. Anben lè w rive la, sa w di? Bon, w pa ka fè videyo, sa w di? Wi, e pa vag li bay non, li pral fè yo deplase. An, moun yo avanse pi byen. Sa anraje nèt. Ah, yo te la, yo gentan rive jiske lòt bò. E pandan se tan, ou pa janm konnen si bagay sa pa eksploze. Pip, pip, pi, he. Pa moun ki ka dirije peyi a. Gen bonm la, hein?